la famille, kòman nou ye? Se toujou yon plezi pou m antre lakay nou avèk yon lòt videyo. Nan videyo nou jodi a, m pral pale sou yogout. Ki lè ke nou kapab kòmanse bay bebe yo yogout? E anplis tou, ki ansanm de byenfè yogout pote nan lavi bebe yo? Lè nou fin gad videyo sa, pa bliye like, pataje, kòmante. E si w poko abòne, abòne avè m, ou p ap regrèt paske la nou pale de gwosès avèk bebe sèlman. Yogout yo oubyen yawout chaje avèk vitamin, li gen pwoteyin, li gen kalori e li gen kalsyòm ki vrèman bon, k ap pèmèt ke zo bebe an pi byen devlope. Donk yo chaje avèk vitamin, kidonk yo pote byenfè nan sante bebe yo. Sa w dwe konnen manman, si ke w ap bay bebe tete, ou pa sipoze bay bebe yawout an menm tan. Paske bebe jwenn tout vitamin sa ke li genyen an nan lèt manman. Kidonk, se lè ke ou kanpe alètman, ou kapab bay bebe yawout. Si ke ou pa fè alètman matènèl, men ou bay bebe lèt matènize, se lè ke ou kanpe lèt matènize an, ou kapab kòmanse bay bebe yawout. Yon moun ki fè 6 mwa ap bay tete, li deside kanpe bay tete an, li kapab kòmanse yawout lan apati de 6 mwa nan lavi bebe an. Ki chaje avèk vitamin ke lèt manman an menm genyen tou. Èske nou konprann manman m yo? Si ke ou pa t konn abitye bay bebe yawout, ou kapab kòmanse l nan aliman bebe an ki pote anpil vitamin k ap pèmèt ke timoun nan pi byen devlope e timoun nan tou rete an sante. Se videyo sa ke m te pote pou jodi an. A la pwochèn pou yon lòt videyo. Pa bliye like, pataje videyo an e sitou, si w poko abòne, abòne avèk nou paske ou p ap regrèt.